alelouya, alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Jewova Dye. Mèsi, mèsi, ou menm ki gen tout pouvwa, mèsi Papa. Mèsi, wi, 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 mèsi. Mèsi pou sa ou di yo, mèsi pou sa ou fè. E wi, e mèsi tou, Senyè, paske nan dènye tan sa, ou retire m nan tout sa m te ye, nan tout sa k pa t bon. Mwen menm ak tout madanm mwen, ou chanje lavi nou. Ou lave nou, ou pirifye nou, e ou mete nou preche bòn nouvèl sa a. Nouvèl ke ou te di nou, nou menm kretyen, nou pa dwe rete chita. Wi, nou menm kretyen, nou pa dwe rete chita. Se pou nou ale patou e ayè pou n al preche labòn nouvèl. Sa nou resevwa a, se pou n al bay li. Se pou n al pale de wayòm ou an, se pou n al di ke pitit ou a pa lwen tounen. L ap vin chèche nou, wi, pou l ale avè nou. Paske sistèm sa a, tout sa ki isiba a, yo pral disparèt. Madan Zakari, tande m! Kay sa a, jodi a la, pa ba l plis enpòtans ke Bondye. Machin sa a nou genyen an, pa ba l plis enpòtans ke Bondye. Paske yo tout, yo pral fini ansanm avèk sistèm sa a. Sistèm ki pral vini an, se Bondye k ap vin etabli l la. Se wayòm pitit li an. Sa vle di, on moun ki poko gen Jezi madan Zakari, li dwe mete l nan lavi l. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou mesaj ou. Amèn. Amèn. Madan Zakari? M bezwen w wi, frè Zakari. Ou bezwen m madanm? Wi. Anben, ann pale cheri, sa k pase? An nou pale? Ou fè kòmsi w pa konn sa m pral pale a. Men cheri, m pa anndan tèt ou, si w poko pale avè m, kòman m fè gentan konnen sa w pral di m? Ou konnen. Ou wè depi w fè stil de tèt sa, depi w ban m fòm tèt sa, m pa ka rete an plas. M konnen w se yon fanm ki move e sou djèz ou kanpe avè m la. Di m kisa k pase madan Zakari? An ou fè kòmsi w lè w t ap preche w pa wè jan. Talè, talè, talè. M sot legliz la la, Sentespri te jayi. M pa konn si w te wè l. Lè m rele w la, se sa m ta pral di w. Piga w vin fè m pèdi gras mwen. Jan m wè w kanpe tankou yon lyòn nan la a, mwen menm tankou yon ti poul devan w anvi manje m. Di m sa k pase. Ou pa konprann sa k ap pase a. Lè w t ap preche a, ou pa wè jan sè Nawomi ouvè pye l ba w l ap ba w jòf. Sa madan Zakari ap di konsa? Men madanm ou pèdi tèt ou? Ou pa t wè. M sou yon chè, m ap preche levanjil, kote m ap di ke wayòm Bondye a pa lwen tounen, kounye a pou w ap pale m de sè Nawomi, yon fanm ki te ouvè janm. Bagay sa yo pa gade m non. Men madan Zakari ou pa konnen de nos jours anndan legliz, e pa tout moun k al legliz pou sèvi Bondye vre, gen k ale se vòlò y al vòlò, gen k ale se tripotay y al fè, gen k ale gade se dèyè gason y ale, epi kite mennen m sè menm si sè Nawomi te ouvè janm ni, 40 kamyon te ka pase zafè li epi gade madan Zakari ou pèdi tèt ou ou pèdi tèt ou ou pèdi tèt ou madan Zakari banm di w yon bagay Letènèl banm yon sèl manch pilon ak yon pilon wap tande sa map di w la e sèl grenn pilon sa se ou menm se zafè m pilonnen w a inè m pilonnen w a dezè m pilonnen w a twazè m pilonnen w a katrè m pilonnen w a senkè epi.